Zanmi pa m kòman w ye? Jodi a m pral montre w kòman pou fè yon live pwofesyonèl sou Facebook avèk OBS. Se yon bagay ki fasil an menm tan ki difisil. Kidonk met tèt ou an plas, swiv tuto a byen, ou ka swiv li yon fwa, ou reswiv li yon dezyèm fwa pou w pa pèdi. Ok, e pou nou fè yon live Facebook Pro avèk OBS Studio, sa w ap bezwen an premye se yon kle, yon kle streaming. Kle streaming sa ou pral lè sou Facebook, se Facebook k ap ba ou. Ou konprann? Ok, m pral montre nou kòman pou nou jwenn kle sa. E n ap klike sou yon navigatè, epi tou nou pral sou Facebook, n ap klike sou live, ou konprann? N ap klike sou live, videyo an dirèk. Apre sa, n ap jwenn li sou kamera. N ap retire l sou kamera, n ap mete l sou utiliser la clé de stream. Nou mete l sou li. Apre sa, n al dèyè kle a. Men kle a la. Nou klike sou kopye. Li gentan kopye l. Nou tounen sou OBS. Apre sa, n ap peze paramèt. Lè w fin peze paramèt, w ap peze stream flux. Lè w rive sou stream flux, nan sans, ou wè la li ekri pèsonalize. E gen de seri de lojisyèl, nan sans, ou pa ka pase dirèk sou yo pou fè live. Tankou Instagram, ou pa ka pase dirèk aprezan. M pa konnen si y ap vin ak opsyon an. Kidonk, Instagram li menm, li ba w yon lyen avèk yon kle. Nan sans pou Facebook tou, m te ka use yon lyen avèk yon kle. Facebook ban mwen l tou. Ou konprann sa m di w lan? Men kòm OBS la li menm, li gen opsyon Facebook la anndan l. Depi m just peze Facebook Live, n ap wè kote pou m te met lyen an. E li efase l pa la ankò. Kounye a yo just kite yon espas pou m mete kle streaming nan. Nou fè klik dwa oubyen tou kontwòl V pou w ka kole kle a. Si w fè klik dwa, w ap peze kole. Ok, lè w fin peze kole, w ap peze aplike. Kounye a nou prale nan sòti. Kisa nou pral fè nan sòti? Nan sòti, se la pou fè yon reglaj, pou fè live ou a gen yon bon kalite. Oubyen tou, si entènèt ou pa tèlman pwisan, ou ka redwi nan kalite a pou live la pa plede kole sou Facebook. Ok? E ann di la a, nou nan streaming. Lè w peze sou sòti, lè w pral fè yon live, ou pa bezwen al nan anrejistre, si w pa pa anrejistre tou, just rete sou streaming. Lè w sou streaming, ou jwenn yon ekip konfigirasyon la. An premye, ou jwenn pis audio, ou ka met 1, 3, 4, 5, 6, ou konprann? Men nou menm n ap rete avèk yon sèl. Apre sa, encodeur. Ann di mwen machin mwen an gen Nvidia sou li, ki se yon best encodeur, ou konprann? Kidonk li menm, se li k pi bon sou machin mwen an la. Ou konprann sa m di w la? M pran l, m chwazi l. Men ou menm, ou gen anpil chans pou pa jwenn opsyon sa sou machin ou. Si machin ou an pa gen yon kat grafik dedye sou li. Ok. La a, ou mèt kite sa koche. Ou mèt kite sa koche tou. Nou p ap mete l pi wo, tankou la nou p ap mete l sou 1080p paske Facebook pa bay aksè pou streame Full HD. Ok, si w mete l 1080p, se kòve w ap fè. Sitou si w pa gen yon bon machin, yon bon pwosesè, w ap fè plis kòve toujou paske live ou a pral plede kole. Ok, la nou kite l sou CBR. Apre sa nan debi. Debi a, se la maji a pral fèt. Lè m di nou se la maji a pral fèt, ou dwe al kontwole vitès entènèt ou a, epi tou pou konnen ki bò pou kite l. Sinon, live ou a ap plede kole toujou. Pou kontwole vitès entènèt ou a, kisa w ap fè? Nou pral sou Google, n ap ouvri yon navigatè, epi tou n ap tape speed. N ap tape speed test .net. Nou rive sou sit sa ki rele speedtest.net. Sit sa li menm ou ka kontwole vitès entènèt ou avè l, ok. Nou peze sou go pou nou ka kontwole vitès entènèt la. Download la a 1, kidonk li trè ba, trè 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 ba. Upload la a 2. Ann di la se upload la ki enpòtan pou nou. E se konsa li ye. Kounye a nou tounen sou OBS Studio. Si m kite l sou 2500, nèt la ap plede kole. L ap plede kole paske m gen 2400. Si m kite l sou 2500, kidonk m p ap ka fè yon bon live vre. M pa kache di w, si nèt ou pa bon menm, si nèt ou pa bon menm, mete l sou 500. Si w pa gen yon bon nèt, mete l sou 500. Mwen menm tou, se sou 500 m pral mete l la, paske defwa ou ka wè volim nan 2500, l ap fè monte desann, ou pa konn ki bò l ka desann, ou wè sa m di la, e si l desann nèt ale, nèt ou a ka tou tonbe li menm. Ou konprann? Kidonk, si w pa gen bon nèt, mete sa sou 500. Sa a, ou mèt kite l sou 0. Pre-reglaj. Ok. La, nou gen kalite maksimal, nou gen kalite, nou gen pèfòmans, tou sa. Nou p ap kite l sou kalite, paske kalite a l ap twò peze toujou. N ap mete l sou pèfòmans. Epi tou pwofil la, n ap retire l sou high, n ap mete l sou main. Ok? Apre sa, GPU, nou mèt kite l sou 0. E nonb maksimal de bifram, ou mèt kite l sou 2. Ok, yon lòt kote nou pral fè yon ti maji ankò. E n ap klike sou audio. Kisa ki gen nan audio? Nou p ap ret sou audio. Nou p ap ret sou audio paske audio se gwo, gwo, gwo bagay. Si sa n pral fè a la, nou pa bezwen pil setup nan audio a pou nou jere. N ap klike sou video kounye a. Video. E nan tuto presedan an, m te di nou konsa, nou ka kite rezolisyon de baz la, 1080p, men miz a echèl la nou ka chanje dimansyon an. Ok? Sa n ap mete l sou 720p. 720p, e n ap kite la pwofil sa. Nou ka mete l 24 imaj pa segond. 24 imaj pa segond ap pi bon, e paske nou pa gon bon entènèt, e malgre machin nou bon, ou wè sa m di w lan, men nou p ap riske. N ap kite l sou 24 imaj pa segond, epi tou n ap klike sou aplike, apre sa n ap klike sou OK. Ann di la, nou gentan prè. Kounye a, kisa w ka fè? Ou ka kòmanse. Kòmanse sa, li p ap kòmanse sou Facebook, ou wè sa m di w lan? L ap just kòmanse, men li poko ap kòmanse sou Facebook kòmsi pou moun gentan ap wè videyo la sou Facebook, tou sa. So, kisa nou pral fè? Nou pral fè yon tounen sou Facebook ankò. Ou konprann? Si w ap gade la, w ap wè preview a gentan parèt. Ok, ann ouvè ekran pou nou wè. Ok, sa e live la k ap parèt la. Ann al eseye mete yon videyo anndan l pou nou wè. Oubyen tou yon imaj. Ann di sous medya, e sous medya l rele. Jan w wè l rele a, se konsa l defini. Kisa m vle di pa la, ou ka met odyo, ou ka met imaj, epi tou ou ka met videyo. Ok, nou met yon videyo. Lè w fin met videyo a, pa bliye pou klike tranzisyon. Epi tou wè videyo a monte. E ann di imaj sa, m travay li jodi a, ou konprann? Se yon senp tèks. So, kisa w ka fè? Tankou la, gen de ti videyo, tankou la, yon logo k ap pase, ou wè sa m di w lan, si w vle logo a plede pase nan live ou a san l pa janm fini, w ap klike sou lire en boucle. Lire en boucle, kidonk, videyo a p ap janm kanpe. Nou pral eseye pou nou wè. Epi tou pa bliye chak lè ou fin ajistre yon reglaj la, pa bliye pou fè tranzisyon epi tou pou fè l pase nan lòt bò a. Ou konprann? Ann di la, live mwen ap byen pase la, malgre entènèt mwen pa fò paske m met yon best setting ladan l. Ou wè sa m di w la? Kounye a, sa n pral fè? N ap tounen sou Facebook ankò. N ap tounen sou Facebook, ou pral wè li chanje talè. E li chanje talè. Sa se reglaj videyo a. Tout setup yo nèt. Ou konprann? Ay, tout setup yo nèt. Ann di si m peze reglaj la. M al sou oto. Yo poko libere 720p a la toujou, ou konprann? Ok. Ann gade nan bò goch la. Bò goch la, ou ka difize yon videyo an dirèk, konsa tou ou ka pwograme l. Sa fre. Men, n ap rete sou difize a aprezan e nou p ap fè twò gwo eksè. Ok? La, la se pou konfigire kote w ap live la. Ki bò w ap live? Paske pa bliye Facebook, Facebook gen pwofil pèsonèl, epi tou li gen paj, an menm tan li gen gwoup. Ou wè sa m di w lan? Ou ka live sou tou lè 3 sa yo. Men se pa tou lè 3 ansanm. Ou wè sa m di w lan? So, n ap kite l sou jounal la. Kòm se yon tutoriel m ap fè, m p ap, comment dirais-je? M p ap kite l piblik. Ou wè sa m di w lan? M ap mete l sou moi uniquement, prive. Epi tou, la m ka mete tuto 3. Sa k fè m mete tuto 3, se paske sa se twazyèm tuto nou sou OBS Studio. M ap remete tuto 3 ankò pou deskripsyon an. Men ou menm, ekri deskripsyon yo nòmal, ou ka tag zanmi w ladan l, tou sa, e di ki bò w ye, mete emoji, etc. Ok, kounye a menm, pou live la kòmanse, kisa w ap fè? W ap klike sou lancer en direct. Ok zanmi m, ou live la kounye a, ou ka wè l ekri an dirèk. Nou gen 16 segond depi n an dirèk, ou konprann? E la a ou ka modifye deskripsyon an avèk tit la. La a se pou fè kòmantè, ou konprann? La w ap wè nonb de moun ki live, la a se reglaj yo, ou wè sa m di w la. Ann peze play pou videyo nou ka play. Oh oh. La a ou ka kalkile eta streaming nan. Ou konprann kòman l ye, èske w ap byen pase ou pa. Ou konprann? Bon, sa yo, pou m byen di w, m pa tèlman use yo vre, m pa use yo paske opsyon sa yo fèk afiche. M gen lontan m pa fè live sou Facebook e m kwè moun Facebook yo pa wè sa. Ok. So, ann di se tout reglaj sa yo ou bezwen fè e ou bezwen byen fè yo tou pou ka reyalize yon live streaming sou Facebook avèk OBS Studio, yon live pwofesyonèl. Ou konprann? Apre sa, l ap byen pase la. Ou wè sa m di w lan, l ap byen pase. E mezanmi, mwen kwè kounya ou konn kòman pou fè yon live pwofesyonèl sou Facebook avèk OBS Studio. E nou ka wè ke m pa ajoute lòt bagay tankou imaj, odyo, tou sa. M te gentan montre nou kòman pou n te fè sa yo deja. Kidonk, ou menm ki potko wè videyo presedan, gad anlè a, anlè a, gade byen, anlè a, w ap wè yon ekriti k parèt, klike sou li, epi tou w ap jwenn videyo presedan, gade l pou w ka aprann plis. Paske si videyo sa ou wè sèlman, ou pa t wè videyo presedan, e bagay la ka yon ti jan manyak pou ou. E mezanmi, e se yon plezi pou mwen pou m pataje konesans mwen avè w. M ap mande w sèlman an retou de like, pataje, kòmante, ankouraje m nan sa k ap fèt la. N ap di yon gran mèsi avèk sponsò nou yo ki se Haiti Connection, boutbagay.com, Zafè Ichenn, 509 Business. Tchaw, tchaw!